Nou mèt al chache m. Vin nan pyèj sa. Degaje nou. Mwen, nou mouri. Omnibus Sanctus Apostolis Beata. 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 Omnibus. Atchoula setyèm jou. An nou fè ti pale de final sa k ap prepare a, final tèt chaje sa, final ki pral kenbe YouTube la nan gòj la, final ki pral kenbe tout entènèt la nan gòj la. Men, pou nou jwenn final sa, gen yon pri a peye. Kisa li ye? Pri a peye a se pou nou mete chanèl Atchoula Prodz la a 400 K. Aktyèlman la, li a 462 K. Ou menm, mwen menm, yo menm, nou tout nèt, na dwe mete men ansanm pou nou fè chanèl la rive 400 K epi pou final la lage. Pou final sa a posib, yo bezwen sipò pa m, sipò pa w, sipa yo. Ou menm ki pa genyen pou w ede, ou pa ka fè moncash, ou pa ka fè Zelle, ou pa ka Cash App, sipò pa w la, li sòti nan pataj. Ou pa konnen lè w ap pataje sou kiyès li ka al tonbe. Ou pa konnen lè w pataje sou ki moun li ka al tonbe ki ka bay yon 1000 goud, yon 2000 goud, yon 1000 dola, yon 2000 dola, yon 3000 dola, jiska pi wo. Lè w pataje l la, lè sa a, videyo yo plis viral, chanèl la plis viral, plis moun ap abòne, ou pa konnen sou ki moun ki kapab, sou ki bòs li ka al tonbe e ki tande kri nou k ap plenyen pou videyo yo, li ka al tonbe, epi nou menm nou kapab jwenn final la. Nou kapab wè chak grenn epizòd Atchoula choute, li vo prèske yon sezon pou lòt ti feyton yo. Nou kapab wè chak grenn epizòd se yon film. Ou pran san w ou gade l. Epi ou kapab wè jan Atchoula te di l la, videyo pa l yo, feyton pa l yo, yo pa choute menm fason ak feyton tout moun. Feyton pa l yo, se tèt ki travay ki fè l. Feyton pa l la, sèn yo, pou yo choute yo, yo mande anpil pasyans, yo mande anpil tan, epi pou l travay yo. Nou kapab imajine nou se nan forè li choute feyton pa l yo, e yo pase anpil peripesi pou sa. Nan estimasyon pa m, chak feyton, oh, chak sezon nan feyton setyèm jou a, nan estimasyon pa m, li ka pran pase plis ke, pou mwen menm, 5000 dola ameriken. Alò l ka plis ou konsa l ka mwens. Paske feyton sa li koute anpil. Feyton an koute anpil. Alò lè m di l ka pran pase plis ke sa, se pa nan afè bagay manje pou touche non, paske nou kapab wè gen anpil aktè k ap jwe. Ou pa konnen se pa kontra li siyen avèk aktè yo pou yon sezon. Sa vle di mwen menm ki mete estimasyon pa m a 5, li ka nenpòt 7000. E pik a prale. Lè w imajine w kapab wè valè feyton an li pran. E m pa kapab di ti sa YouTube ap bay la kapab kenbe. Jamè, paske nou kapab wè feyton an se yon lame k ap jwe ladan. Yon lame moun. Chak tribi gen yon kantite moun. Nou kapab wè valè evade yo, valè pirat yo, valè lòt moun k ap desann, valè moun. Lè w ap gade mò gad, zonbi, tout sa yo se kantite moun yo e yo yon kantite ou wè ki kantite moun ye. Tout moun sa yo gen yon pri a touche. E aktè prensipal nan videyo yo, aktè ki nan videyo depi nan kòmansman nan feyton yo. Ha mezanmi, nou kapab kalkile. Mwen menm m gen dwa pa gen men nan pòch pou m fouye, men yon grenn pataj mwen kapab sifi. Lè w rete w gade videyo a, men sa w ap fè. Antre nan paj Atchoula Prodz la. Poste link lan sou estado WhatsApp ou. Poste link lan nan TikTok ou. Ou kapab. Poste l tout kote ou kapab. Poste l nan Facebook ou. Poste l nan Instagram ou. Poste l nan Telegram ou. L ap vrèman, vrèman ede moun yo avanse. Nou renmen Atchoula. Nou se fans Atchoula, nou kapab, an nou met tèt ansanm pou nou fè chanèl la rive 400K abòne a, epi pou nou kapab jwenn final la, epi pou nou demare avèk yon lòt sezon ankò. Nou kapab wè feyton an, li long anpil, men li pa long kòman akoz de jan li choute a, men nou kapab kalkile konbyen tan ki pase sou feyton an ki fè l pa ka bay la. Èske se difikilte pou choute? Dèfwa li gen difikilte pou zòn, dèfwa li gen difikilte pou lajan. Nou kapab wè sa. Feyton an mande anpil depans, anpil lajan e anpil aktè. Sèl sa m kapab ede, mande moun ki kapab ede, ede. Depi w kapab ede, ede. Pa ezite ede l. Lè w ede l, ou ede m, ou ede lòt paske feyton an li bon pou nou tout. Antouka, mwen renmen nou anpil, anpil love pou nou. Mwah!